Si nou pa gen dan, pa gade videyo sa paske l ap fè nou ri anpil, anpil, anpil. Hello, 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 hello tout moun. Nou konnen deja non pa mwen se Vasti. Byenvini ankò yon fwa sou chanèl YouTube mwen an. E m ap di w si se premye fwa w ap gade videyo mwen, mwen ankouraje w abòne pou w ka toujou jwenn videyo mwen. Aprè sa like videyo mwen, toujou like videyo mwen yo depi nou gade yo, like yo paske se sa k ap ankouraje mwen. Ok guys, m ap esplike nou kijan mwen te ye premye jou mwen t ap vini isit, premye jou mwen te moute avyon pou m vin isit. Ok. Mwen sonje ke mwen te gen vòl a 9 è, 9 è 45 ou bagay konsa m te gen vòl, ok. M pati lakay mwen, jou swa sa m tèlman te kontan pou m te vini, m pa dòmi. Epi m te gen papa m bay manman m ki t ap fè yon fèt pou mwen bagay anvan ke mwen vini. E avèk zanmi mwen ki te la bagay sa yo, nou fè tout nwit la fete. Aprè sa, mwen pa dòmi, nou al dòmi l te ka nan 4 è, but m pa dòmi vrèman paske ke se avèk vini an m ap reflechi. Nou konprann sa m di nou an, se avèk vini an m ap reflechi. Ok, mwen leve depi a 6 è, mwen benyen, mwen met rad sou mwen, bagay sa yo, epi mwen ale. Epi lè mwen rive, m pase tout, nou konnen kisa tout pwosesis pou fè pou pase pou rive, ok, mwen rive, mwen chita nan avyon. Ok, m pa t janm konnen si avyon an te scary konsa, ok. Paske m pa t janm konnen si tankou ke li te, oh, yeah, nou konprann sa m di nou an, si l te konsa, ok. Kounya la pandan ke mwen moute, m pa pè. M moute m pa pè, paske m moute byen serye, bagay sa yo, valiz mwen kenbe nan men byen serye. Kounya la, m te nan premyè ranje, premye ranje, mwen pa t gen okenn moun tankou devan mwen, mwen ki te devan, bagay sa yo. Kounya epi m te bò fenèt, paske mennaj mwen, mari mwen te pran fenèt pou mwen. Ok, kounya la pandan ke mwen chita, epi avyon pral derape bagay sa yo, m bagay, m etone, m di, oh, konsa l kouri rapid? M di, bagay sa, m kòmanse ap reflechi. M tèlman kòmanse ap reflechi, m di, eh, m di bon, lè avyon sa fin vole, kijan m ap santi m? Paske mwen kòmanse santi kè m pa chita nan plas ankò. Epi vrèman vre, avyon vole. Avyon vole, m ap gade, m poko pè ditou, m ap gade tout sa bagay sa yo. Ok, epi, kote ke mwen pral pè se kote, m pa wè anyen ditou, m pa wè anyen, se nyaj mwen wè. M di, oh! M di, konsa sa te ye? Epi, gen moun si nou moute, gen moun k ap gade videyo m nan, si nou gen moute avyon deja, n ap konnen sa m ap di nou an, n ap konnen. Ayisyen toujou di w yo reziye yo, mwen menm jou sa, jou sa, m pa t reziye m paske m te di ke, paske lè m t ap, lè m ta pral kite Pòtoprens, m te gen papa m, manman m, frè m, sè m, m te gen yon best friend mwen tou ki te al kondi m, mete mwen èpòt, bagay sa yo. Kounya la, m di konsa, oh, gade jan m ap kite, gade jan m ap kite fanmi m, gade jan yo t al kondi m byen pwòp kounya pou m vin mouri la. Epi, mesye dam, chak kote lè avyon an blip, tankou li moute, l moute, l moute, blip, m tou kenbe kè m. Ou wè kote pye m ye a, kote pye m chita, m pa brannen l ditou, ditou, ditou. Paske m di konsa, genlè si m brannen l, avyon an ka tonbe. M pa brannen l ditou, chak kote avyon an fè blip, gon mesye ki te kote m nan ki t ap li yon ti jounal, genlè e moun e Legrand, mesye Legrand yo, bann mesye Legrand yo k ap li ti jounal li. Chak kote avyon fè blip, m kenbe mesye a bap. Bagay sa te vrèman funny pou mwen. M pa t janm konnen si l te funny non, but e lè m fin rive m wè m te funny anpil. Kounye a la m di nou chak kote ke avyon an bip bip bip, gen kote l moute wo, l moute, l moute, apre sa l blip, m di wou Jezi m ale, m ale, m ale. Epi lè m gade nan fenèt lan, mwen pa wè anyen anba, m di Jezi si m tonbe la, ki kote y ap jwenn mwen? M di gade jan m kite fanmi m, gade jan m kite manman m, m ap reflechi! M gon air conditionné sou tèt mwen, m ap swe. M di oh! Sa twòp pou mwen, m di sa twòp pou mwen, m p ap kapab, m p ap kapab. Gon dènye kote, bon pou m byen di nou, m te fèk ansent. Paske yè m te fenk ansent, m te vini tou ansent bagay sa yo ti pitit mwen an. Kounya la gon kote tansyon m moute m vin tankou prèske endispoze. Kounya m di nou m tèlman ap swe, mesye ki te kote m nan li di konsa, ou oke? Kounya m di non ditou. Kounya li di konsa, kisa w santi? M di m santi kè mwen, kè m bat twò fò m pa ka sipòte ankò. Kounya mesye a rele moun yo pou mwen nan avyon an, otès yo bagay sa yo, lè yo vini, yo di m konsa, kijan w santi w bagay sa yo? M di m pa santi m byen ditou. Kounya yo pran mwen, timoun kote yo vin deplase m pou m mache an, moun yo ka wè m k ap tranble, yo pran mwen pou yo al nan enfimri ansanm avèk mwen pou yo al kontwole tansyon m bagay sa yo. Moun yo pou yo al pale ansanm avè m tou paske yo t al pale ansanm avèk mwen. Moun yo ka wè m k ap mache, m pa vle mete pye m twò fò bagay sa yo k ap tranble. Kounye a la lè yo kontwole tansyon m, tansyon m moute byen wo, m pa sonje konbyen l te moute non but yo di m tansyon m twò wo bagay. Wè si avyon an pa t gentan derape, yo pa ta pral ansanm avè m paske tansyon m te gentan twò wo, yo t ap voye m lopital annapre, yo t ap bagay but avyon an te gentan anlè. Kounya la map reflechi, map reflechi, moun yo di it's ok se pa anyen, yo di ou pa janm tande moun ki vini bagay sa yo, m di yeah, m di but m pat konn si l te konsa, pandan map reflechi, pandan m chita map reflechi m di konsa, m gen plizyè zanmi m bagay sa yo ki vwayaje, m gen fanmi m ki vwayaje, but yo pa janm di m si avyon an se konsa, m di konsa gade mennaj mwen pa janm di m si avyon an ete konsa, paske lè sa ete mennaj mwen se nou potko marye, ete fiyanse vrèman. Kounya m di konsa li pat janm di m si avyon an te konsa bagay sa yo, m di m pè anpil, kounya la yo di konsa ou pa bezwen pè, ou pa bezwen enkyete w bagay, yo di nou ka ba w on konprime ki ka desann tansyon bagay sa yo, m di konsa mwen èske li ok pou bwè konprime a paske mwen ansent bagay, yo di yeah li ok, kounya la mwen bwè ti konprime a vrèman, kounya la aprè sa yo al mete m chita nan plas mwen ankò. Lè m fin rive nan plas mwen kote m chita, m gade dèyè m, m wè moun yo ap dòmi. Mwen menm m pa wè kote m ta pral dòmi nan avyon an. Nou konprann sa m di nou an paske mwen tèlman wè se yon bagay ki danjre l ye, m pa wè kote m ta pral dòmi nan avyon an. Kounye a la mwen gade dèyè m nan m wè moun yo k ap dòmi. M gade ankò m wè ti granmoun k ap mache, ki pral pipi, k ap vire tounen, m wè lòt ti granmoun ki t ap fè yon zen avèk yon moun dèyè m nan, m di o. M di ti granmoun yo ki fin granmoun yo alèz konsa, m wè timoun k ap jwe, epi mwen menm pou m konsa, m di non ban m rilaks mwen. M rilaks mwen bagay sa yo, epi vrèman vre, m kòmanse ap desann tansyon mwen, m kòmanse ap mete m rilaks, men m kontinye ap swe epi m kòmanse ap bagay, epi vrèman vre, m te vin prèske rive paske m te kòmanse wè avyon an ap kòmanse desann, men desann nan pou byen di w li pa fasil ditou. Malgre m te di m ap rilaks mwen, m ap poze m pou m ka bagay paske se sèl mwen m te wè ki pè vrèman but li pa fasil, li pa dous, li pa dous. Kounye a li kòmanse ap desann epi lè m gade vrèman tou mwen kòmanse wè pil limyè m di wouch m rive nan vil la vre m di m rive paske m wè limyè m kòmanse wè lamè m di bon m rive. Kounye a se dènye kote pou avyon an tonbe a, moun ki fè esperyans deja ki moute avyon deja ap konprann sa m ap di an, dènye kote pou avyon an tonbe a, bon m te ka tou endispoze, nou konprann sa m di nou an, m te ka tou endispoze paske lè tonbe a pa fasil ditou tou, pou anpil moun ki pati yo konn sa m ap di a, ki moute avyon ki vwayaje bagay sa yo yo konn sa m ap di a, kote avyon an desann nan li pa dous ditou mwen menm m te ka endispoze. Ok aprè sa se lèm fin rive wouch lèm fin rive m kontan m konnen m e fiyanse mwen mennaj mwen ap tann mwen deyò bagay m kontan kounya map pran gade m pran ti malèt mwen se m pran ti valiz mwen byen di paske m te malèt mwen te bagay ok m pran ti valiz mwen map mache byen bwòdè m pase tout kote yo map soti deyò kounya la Men mwen menm m pa vrèman konn èpòt la paske mari m te di m konsa l ap vin chèche mwen tankou anndan èpòt la piga m sòti mwen mwen m te konnen ke m ap rete anndan èpòt la m pa t ap sot deyò kounye a nan mache mache m pase nan tout imigrasyon tout bagay kote m pase yo epi kote m al tonbe m tonbe deyò a bap kounye a m pa konn si se deyò a m tonbe paske mwen menm se mache m t ap mache se rive m te bezwen rive Lè m tonbe deyò, fredi a frape m, baw m pa t gen m pa t gen kot sou mwen. Imajine w m fèk sot Ayiti bagay sa yo. Fredi a frape m baw kounye a m di o. M di m do tonbe nan kèk chanm fwad, konsa m panse l. M di genlè nan mache mache m tonbe nan kèk chanm fwad. Kounye a, gon lide k di m leve tèt mwen pou m gade pou m wè si m wè syèl la. Aprè sa m di, ah, m pa vle leve tèt mwen pou m gade konsa, paske m konn tande yo di konsa, depi moun yo fèk rive yo wè son just come ou ye nan leve tèt gade, yo wè. Kounye a m di m p ap leve tèt mwen pou m gade non, pou yo pa wè se kèk just come mwen ye. M di ban m relax toujou. Men lè m kòmanse gade, m wè fredi a kòmanse ap fin avè m vre, m kòmanse frèt. Mari m poko rive, l pran nan blokis. Kounye a m kòmanse frèt, kounye a m di, humm, m fon ti leve tèt mwen tou piti, lè m gade m wè syèl la, m di, oh! M di sa vle di fredi an ki konsa, m te rive o mwa de janvye. M di fredi a, m desann New York, ok? M di fredi an ki konsa, kounye a m kanpe gon dènye kote, m t ap mache byen bwòdè ak ti malèt nan men nan men m, m lage malèt la atè, blip, m kanpe. M kwaze ti men m. Sa ki sove m se yon ti dra yo te bay nan avyon an ki sove m, paske m te voye ti dra sou mwen, sèlman sa ki sove m. Men aprè sa, kote m kanpe a m friz, lè m rele mari m m di konsa, ki kote w ye la? Li di konsa, oh, m poko prèt pou rive paske m pran nan yon blokis, w ap pran yon bon ti tan pou tann mwen. M di bon m mouri frèt. Kounye a li di deyò a w ye? M di wi deyò a m ye. L di ebyen w ap mouri. Se li k ap pot kot pou mwen. Kounya la, lè m kanpe, lè m kanpe, m di wouch, kounya l di m rantre anndan. M vin pa ka rantre anndan ankò paske m te gentan twò glase, m pa wè mwen menm ki pral mache pou m reantre anndan ankò. Kote m kanpe a, m wè se sèlman annik mari m vini, m tou rantre nan machin epi m ale. Kounya la, vrèman vre, m rete, m rete, kounya m vin pa ka, m vin ap tranble, malèt la ki kote m nan, m pa menm konn si malèt la egziste menm tèlman m ap tranble. Kounya la, m te fè nenpòt inèdtan. M fè nenpòt inèdtan kanpe ladan li, m vlope ti kou m paske m te konn tande yo di depi w pran fredi nan kou e li k pi di pou ou. M vlope kou m aprè sa m kanpe. Vrèman vre mari m vin parèt bagay sa yo m ale epi lè m rive m ateri nan vil la. Se premye eksperyans mwen nan avyon se konsa l te ye pou mwen. M pa konnen si on moun ka ban m opinyon pa yo oubyen kijan yo te santi yo nan kòmantè lan oubyen ka kòmante pou nou di mwen paske m ta renmen tande on moun k ap di m li pè avyon pou jiskaprezan mwen menm m pè l konprann sa m di w lan pou jiskaprezan mwen pè li bon si m pa vwayaje anpil genlè se sa k fè sa m renmen vwayaje but m pè avyon an anpil nou konprann sa m di nou an m ta renmen nou kòmante pou nou di mwen kiyès ankò m ta renmen tande konbyen moun ap di m yo pè l tou paske li pa dous li pa dous paske m wè m vin ap gade yon pakèt lòt dokimantè m wè jan avyon ap tonbe bagay sa yo li pa dous vrèman yon moun ki di ke yo renmen l yo alèz mari m toujou di oh m renmen l m chill m poze m bagay mwen menm m pa renmen l e m pap janm renmen l m pap janm renmen l mwen menm ok Kòmante pou nou di mwen like videyo an m gen plizyè lòt bèl istwa pou nou m di nou depi wè m di nou m gen istwa m gen istwa m gen anpil lòt bèl istwa pou nou ankò m ta renmen ke nou ankouraje mwen pou m ka toujou pote istwa yo pou nou ok nap konn plis toujou plis bagay toujou abòne poutèt pou lèm lage videyo an pou nou ka toujou jwenn videyo mwen yo epi patajel pou nou ka edem grandi chanèl la ok guys. Mwen te kontan pase ti moman sa ansanm avèk nou map swete nou tout bye a la prochèn pou yon lòt videyo ankò e pa bliye ke mwen renmen nou anpil bizou.